Liste des migrants que Donald Trump vont extrader vers Haïti. Donald Trump a dit que ces migrants sont de mèche avec les gangs en Haïti. En tête de liste, premier migrant, nous avons Jean Mesotba. Jean Mesotba est un membre actif du G9 en famille et allié, plus précisément, Barbecue. Deuxième migrant, Laurent Salvador Lamotte, l'homme le plus volo du monde entier, 60 millions. Troisième migrant, Joseph Jouthe. Izo et Ti Lapli sont ses amis. C'est lui qui l'avait avoué. Qui est Ti Lapli et Izo? Deux chefs de gang, Jouthe va extrader vers Haïti. Quatrième migrant, Léon Charles. C'est l'une des assassins de Jovenel Moïse. Cinquième migrant, Rockefeller Vincent. Rockefeller Vincent a participé dans l'assassinat de Jovenel Moïse. C'est juste un petit rappel. Sixième migrant, Michel Joseph Martelly et sa famille. Le père des gangs en Haïti. C'est le responsable de la descente en enfer d'Haïti. It's a pretty clean job. I'm gonna hike there tonight. Men kisa Donald Trump deklare pandan envestiti l la ki choke anpil moun. Pandansetan gen anpil moun tou ki bat bravo. Radio France Internationale fè yon ti rezime byen rapid ke m ap li pou ou. Tande byen. Donald Trump deklare ke, apati de jodi a, peyi nou an pral pwospere e yo pral respekte l ankò. 20 janvye 2025 se jou liberasyon. Sa se Donald Trump k ap pale nan diskou l la. Li kontinye pou l di, Mwen pral deklare eta dijans sou fwontyè meridyonal la. Tout moun ki t ap eseye rantre ilegal y ap stope imedyatman. E n ap kòmanse voye pakèt milyon moun, sitou kriminèl yo, kote yo soti a. Pa gen afè demi fanm, demi gason ankò, pa gen bagay konsa, pa gen pawòl pou moun pa ka konn kisa w ye, èske w fi ou se gason. N ap sèlman gen maskilen ak feminen, daprè Donald Trump. Li di, bal la te pèse zòrèy li, men li santi ke lavi l te sove pou yon bon rezon. Bondye te sove lavi l pou l ka fè Lamerik vin gran ankò. Li di, nan yon ti kras tan, p ap gen afè Gòlf di Meksik ankò, se ap Gòlf Damerik. E l di, nou pral reprann Kanal Panama a. Ou tande koze? Li kontinye pou l di, li fyè paske li se yon atizan de pè, yon inifikatè. E li di, Etazini pral mete drapo l sou planèt Mars. Youn nan diskou ki boulvèse anpil moun, prensipalman Panama, ki reyaji, ki di pa gen negosyasyon, Kanal Panama a, li se pou Panama e l ap rete pou Panama. Antouka, mesye a rive tou limen. Etazini te peyi nou, epi n pa t janm sa. Tout jounen se yon drip, drip, drip. Epi m nan monden. Woy, m pa t tande sa.